Mesye, kite m pote foto a nou mezanmi. Lavi desplike nou. M pap ka itil anyen a foto a si w ta mouri non chouchou. Nou konn Kisa dam nan ye pou ou? Nou konn dam sa. Nou konn dam sa. M pa wè l byen non. M pa wè l byen non. Ma, ma pou tande vrè vèsyon an nan bouch ou. M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès non. Èske dam nan se manman w? M pa wè kiyès non. Marc, sa dam nan ye pou ou chouchou? Vire kamera telefòn nan dèyè ba wè byen. M pa konn telefòn, m pa ka fè bagay sa yo, m pa wè kiyès non men. Meni mezanmi. Kiyès montre nou la? Marc, nou pa wè foto a byen. Li sanble a misye, dam nan yon ti jan sanble a misye vre wi. Yo non menm jan. Dam nan se li se sè Marc oubyen se manman Marc? Mezanmi tag li non mezanmi oubyen. Sa dam nan ye pou ou? Ki moun nou pral tag la? La di nou mezanmi paske pa nan bouch yo nap tande l. Men nou pa ka tag li se pa anba live la. Ki moun nou konnen pral tag? 3 jou kote ke m sove a bag li. M pa konnen l. 3 jou depi ke m sove a ni bag pa m ni bag pa l. Marc, kisa dam nan ye pou madam silvouplè si w nan apèl la moute pou ka esplike nou sak pase a please. 3 jou depi m sove a ni bag pa l ni bag pa m. Mezanmi nou pataje live la si tout fwa dam nan la poul ka M pat vle idantite dam nan parèt paske dam nan. Nou bay non moun nan. Ay. Nou pa konn kisa moun nan ye pou li, nou pa konn Èske moun nan. 3 jou, 3 jou depi m sove a ni bag pa l ni bag pa m. Mezanmi. Marc di nou sak pase cheri. Mezanmi tout reponn papa m pat vle reponn mwen. Tout reponn papa m pat vle reponn mwen. Paske l te èlmi m nou pat zanmi. Si l te reponn mwen mezanmi. Li pa tap kote l ye a non jodi a. Si l te gentan reponn mwen. Sak pase dam nan se madanm papa oubyen sè w? Gen kèk pitit papa l pa t okipe. Woy! Madam nan se manman l oubyen se sè l, se si. Men di nou nou kite n ap devine, nou t ap gentan ba w yon konsèy chouchou. Woy! Si papa m, si papa m te konn, si papa m te pale byen avè m lè m te di l m pral marye, lè m te di l jwenn yon fanm pou m marye. Li pat konn reponn mwen nan dan. Jodi a m pa tap pèdi papa m non. Sak touye papa w Marc? M pa tap pèdi papa m non. Mal fè mouri chouchou. Oh mezanmi M pa kapab ankò. M pa gen fòs. M pa gen fòs. M pa gen fòs. Wè kounya m santi tèt nou vle eklate. Di nou, nou tout ki la. Woy. Nou tout ki la, nou tout bezwen konnen pou nou ba w yon konsèy. Nou son fanmi, son konsèy w ap chache cheri. Di nou. Mezanmi, moutre nou foto dam nan. Mezanmi. Ay. Woy, woy, woy. Madam, si w Epi leve atè a menn, gason w ye menn. Gason w ye leve atè a. Èske se ou k touye papa w menn? Woy. Nou pa konn sa moun nan ye. Misye mete, yeah, men, misye mete tout moun. Misye mete tout moun. Mwen menm, mwen menm, misye mete m nan yon gwo dilèm. M ap poze tèt mwen kesyon. Papa m. Papa m ki touye tèt li. Mezanmi se pa mwen ki touye papa m. Papa w touye tèt li poukisa? Papa m ki touye tèt li. Mezanmi. Poukisa? 3 jou depi m pa la m sove a ni kou a ni bag pa m ni bag pa m. Fò m pa konn kote m ye mezanmi. M mawon. M pa kapab. M pa kapab. M pa kapab. Woy, m pa kapab. Sa dam nan ye pou ou? Èske se sè w? Mezanmi m ap bwè l. Moutre nou foto. Non, non bro, èske se sè w dam nan ye? M ap bwè l mezanmi. Èske se gran, woo bro, èske se gran sè w dam nan ye? Men foto w dènye fwa, m ap bwè l. Èske, woo bro, èske se gran sè w dam nan ye? Mezanmi. De fwa m poze menm kesyon an, se kisa l ye, se kisa l ye. M panse ke w te vin jwenn live la ap fonksyone, so ou vini ou monte ou gon pwoblèm, pale avèk nou, di nou sa w bezwen an, sa w genyen an. Pa ka nèk vin mete nou nan konfizyon epi w ap bwè dlo. Bro, men bay sa atè men. Misye vin nan yon live men, misye vin ap bon bagay la men. Mezanmi m ap bwè l. Bro, met bagay sa atè, bro, met bagay sa atè men. Mezanmi a ki kouraj. Monchè, w te tou anvi touye tèt ou menn. Misye te tou anvi touye tèt li menn. Mezanmi, a ki kouraj m pral gad manman m nan je, ki se madanm mwen an menm tan. Depi talè a. M pa di nou dam nan se manman l. A ki kouraj m pral gad manman m ki se madanm mwen an menm tan? Si papa m te reponn mwen, Manman w. M pa t ap kote m ye a non. Manman w. Li te di m pa gen manman wi. Li te di m manman m mouri wi. Li te gon presantiman ke se manman l li ye Dede. L ap pale Li te di m manman m. Presantiman ke Li te di m manman m mouri a laj de 2 zan wi. Manman w menm. Li di m manman m mouri a laj de 2 zan wi. Shit! Li te jis vòlè manman w. Misye kouche manman l. Li te di manman m mouri, men se li ki mouri mezanmi. Misye kouche manman l. DG sa k bèl la ankò, lè l moute papa a, papa a di l bèl chwa. Si l te reponn mwen mezanmi, m pa t ap la non. Si l pa t di m pa t gen manman, m pa t ap la non. Se manman l mouri. Li di m pa gen manman. Pa touye tèt ou bro, touye wi men. Se vrèman vre, depi lè m ap grandi, se li k ap leve m. Lè l te vin pran kòb reto m nan, se paske l pa t gen kòb li te bezwen fè yon operasyon, li te gen yon kis. Li pran kòb la l fè operasyon, m fache avè l, depi lè a nou pa zanmi. E sa k fè l pa t ka reponn mwen byen wi. E sa k fè l pa t ka reponn mwen byen. Lè m resi voye foto a ba li, li di m se manman m wi. Lè m rele l nan telefòn m ap pale avè l ak yon nonm detan m pa tande l ankò. Lè m rele lòt moun ki pwòch li. Lè m rele lòt moun ki pwòch li, yo di m papa m mouri wi. Yo di m papa m mouri wi. Ki bò papa w te ye? Ki bò papa w te ye? Ayiti papa m ye wi. Yo di m papa m mouri wi. Bro, ou wè nan ka sa a menm, nan sitiyasyon sa a, ou pou ryen. Ou pa ka detwi lavi w bro. M konprann bagay lan, bagay lan di, li difisil vrèman. Mwen konprann. Men ou pa ka soti nan, nan, ou mete tèt ou nan yon sitiyasyon pou touye tèt ou bro. Kòman touye tèt la menm? Sa gentan fin fèt menn. Men mezanmi. Silvouplè, guys. Retounen mete foto a nan ekran pou figi yon moun ki konnen. M pa konn fè bagay sa non. M pa konn fè bagay sa yo non. Pou yo ka pataje live la, m pa konnen. Kòman ou yon kote pou kont ou avèk yon bagay klorèks nan men w ou vle tiye tèt ou a? Kòman sa? Kòman Men mezanmi, men mezanmi, li te di m, li te di m manman m mouri. Li te di m pa gen manman. Li di m manman m kite, manman m mouri depi a laj de 2 zan. Kòman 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 l rele sou TikTok? Petèt nou ta tag li. M pa m pa konnen. M pa konnen. Men ou di nou tag li, nou pa nou pa konn ki moun nou pral tag la bro. Wouyy. E lap di Esther Esther wi timoun, lap di Esther. Kiyès ki konnen ki konnen Poukisa w pa t leve m pito pataje live la ba li. Esther poukisa w te chwazi pa okipe m Esther? Poukisa w te. Esther li rele wi. Ou pa tande lap di Esther? Mezanmi si Esther anba live lan moute nan live lan Ki Esther sa? Ki Esther sa? Poukisa w te chwazi pa okipe m? Ebyen mwen m gon lis Esther nan paj mwen, banm eseye pataje l nan lis Esther yo. Pataje l pataje l. Yeah, tout moun ki gen Esther, pataje live lan ekri Esther. Tout moun ki gen, wap pataje, e lè wap pataje l ale nan lis pou ekri non zanmi, ekri Esther. Voye l bay tout Esther ou gen. Oh, pou jan Tout Esther ak li di Esther men yap mande pou ou. Many guys, many guys. Men sa pou nou fè. Pandan wap pataje live lan, pandan wap pataje live lan, wap di e e wap wap ekri, wap chache tout Esther yo. Epi wap di Esther men yap mande pou ou. Oh, mezanmi, m pa kapab ankò. Ok guys. Epi kounya pandan Esther vini pou nou pranl. M fè èlmi a papa m pandan se tan si nou pat èlmi li tap li tap pale byen avèm m tap gentan bal foto a li tap gentan wè kiyès ooh. Tapote live lan guys. Guys metem a 200 ka tapote silvouplè. Li te di m pa gen manman. Mwen m pataje a Esther m gen yo pou ou baz. Li te di m pa gen manman. Kote wap viv kote wap viv mesye Marc kote w ye. Woy mwen Etazini m te diw sa. Ki bò w fèmen tèt ou a nan ki bò w fèmen tèt ou a. M pa ka di kote m fèmen tèt Aktyèlman la nan ki state ou fèmen tèt ou la menm? M pa ka di l paske solisyon m se sa m pral fè a. Cheri non pa fè sa. Si nou te ka jwenn nimewo misye, si m te ka jwenn nimewo misye nou tap track li, nou tap wè kote li ye, nou ta gentan voye polis lakay misye la paske. Ki nimewo kay kote w ye a Marc? Mezanmi li pa Li pa vle di, li pa vle di. Li pa enpòtan non. Bay nimewo telefòn ou Marc. Yeah Widline sòti a esa wi. Bro èske ou ka banm nimewo telefòn ou? Nap lokalize, nap. DG, li pa enpòtan non. Li pa enpòtan non la fanmi. Sa w wè m vin fè a la e li pou m fè wi. Se sa m te vle, m te vle nouvèl la rive. M te fè sa m gen pou m fè a wi. Èske manmi w konnen, Marc? Manmi w konnen ou se pitit li? Depi lè m fin pran nouvèl la, m tou pran bag yo. Li pa konnen. M sove. Kèt, menm mwen, menm fou wi, m fou sou TikTok men m tonbe ap chache Esther. Ay, mezanmi. Kounya la madam sa li pral mouri. Depi lè m fin pran nouvèl la, yo menm di m papa m tou tonbe. Veye kòmantè yo guys, si moun nan vini pou nou ta pranl. Please. Yon nèg di papa m tonbe m pa konn si e mouri l te mouri. Se annapre y ap di m e mouri l mouri. Yo di m li tonbe yo kouri lopital avè l. Hey silvouplè gen yon moun kap di kap pede di depi talè a metel anlè metel anlè wi m wèl rele madan mesye a. Esther eske se ou menm ki madan mesye a silvouplè? Fè nou konnen eske se ou menm paske nou pap mete nenpòt moun anlè a. Mezanmi map desann wi. Non bro ret la. M pap gen kè pou map gad madanm mwen e manmanm an menm tan. Map desann wi. Ret la bro. Manman m tonbe ap chache menm fou nan chache Esther. Men madan mesye a di li, madan mesye a di li, prann. Li di li menm, metel anlè pou mwen. Nenpòt moderatè ki la, metel anlè pou mwen silvouplè. Metel anlè pou mwen, please. Mennen map bay san wi. Bro, pa parèt sanw nan live lan, li pa bon pou live lan. Mennen map bay san wi mezanmi. Pa parèt, kèt mesye. E mete madan mesye a anlè pou mwen si se li menm. Banm desann. Si se pa li menm. Non bro. Non, talè bro, talè, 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 talè bro, talè. Aou nou ye nan bagay sa yo, metem atè mezanmi. Mennen map bay san wi, nou wè. Bro, pa parèt sanl, pa bon pou live lan. Yon dimosyon wi, pou tout moun kap di konsa pa gon tak dwa pou yon moun di lap andire yon pwoblèm depi 3 jou kounya nou vle pou lap kriye poul gen dlo nan je l toujou e moun sa kisal ye son sous nou raz anpil wi moun ki nan kòmantè yo. Madam kamera si se ou menm. Eskize m eskize m pou ekspresyon an men nou raz. Kilè pou te gen dlo ankò mezanmi. Bro e ou menm kap soufri bro pa okipe moun nan kòmantè. Mike. Mezanmi metem atè m pap ka rete. Mike silvouplè sam tande a eske se vre. E manmanm ou ye wi. E manmanm ou ye wi. Bay kamera madam silvouplè. E manmanm ou ye wi. E dam nan vre wi. Mike. E manmanm ou ye wi. Eske sam tande a se vre. Waw medam nan wi. E manmanm ou ye wi. Mike. E dènye fwa m wè pitit gason w. Ou pwofite gade m pandan ke w pa t leve. Pandan ke w pa t chwazi m, ou te chwazi abandone m. Mike, depi kilè w konsa? Ou pa te marye m. Ou pa. Mike. Pandan ke w pa t chwazi leve m nan plas pitit jounen jodi a. Nenpòt moderatè ki la, mete dam nan nan gran ekran pou mwen. Bay sa. Ou touye papa m. Ou gen dwa poko konn sa. Ou touye papa m. Ou touye papa m. Ou touye papa m. Ou touye papa m. Ou touye Michel Esther. Mike, di m èske se verite? Ou touye papa m. E ta sanble, eskize m wi, ta sanble ke Esther ansent. Sorry. Pou sa ke map gade paske m wè lap krache. Mike, Mike. Wi. Sanble, pou sa m wè la, paske m wè Esther ap krache. Eskize m wi. Oh DG. Wi la madam, sak pase? Ay sa m pa wè sa pou m fè ladann. DG, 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 oh. Ay, mezanmi, mezanmi. Mezanmi Mezanmi Woy Woy Esther Men bag la wi cheri Men bag la wi Men bag pam nan toujou nan menm. Mike. Men bag la wi. Sa vle di. Ay map vomi map vomi. Mike, DG, kòmsi, DG, kòmsi, ouf, m gen tranche, DG. E pa tranche w pou di w gen madam pale avèk nou. Al vomi la, al vomi la. Woy. Jacqueline bouche mwen. Jacqueline bouche mwen. Yo bro men pa parèt nan live lan bro. Dam nan genlè ansent. Dam nan genlè ansent. M pa ka vire kamera non. Bezwen vire kamera pou m montre nou. Kijan pou m vire kamera pou m di nou mezanmi. Woy. Woy. Nou wè mezanmi, san k ap sot nan nen m. Bro please, san pa bon pou live lan. Nou wè mezanmi. Men misye ap fè san tout bagay menn. Wi la madam. Wi. Bagay la dur. Nou wè. Nou wè. Sa fè 3 jou. Sa fè 3 jou. 3 jou. M gen 2 mwa. 2 mwa gwosès. Sa fè 3 jou kote m ap rele, m ap rele mari m nan telefòn, m pa ka jwenn li. Mari m konnen ke depi lè m ansent lan, m pa pote m byen, doktè voye m kouche. DG. Mezanmi, men m mouche nen m san sèlman wi mezanmi. DG m frèt, m frèt. Mezanmi men ponpe nen m san sèlman wi. Men mouche nen m san sèlman wi. Bro, san pa bon pou live lan menn. Eskize mwen, eskize mwen. Ou kwè m ap chape? Madam Esther oubyen Esther, m pral mande w sèvis la. Soyez sage chérie, nou gen bezwen kontak Marc. M kwè l ap vrèman enpòtan si nou gen kontak li. Petèt nou kapab ede li nan sans sa, silvouplè. Mezanmi ou kwè m ap chape? N ap gen bezwen kontak Marc, ok? Mezanmi m p ap chape non men mouche nen m mezanmi. Mouche nen m mezanmi. Please relax man, relax man. Ann tande madam lan. Gade. Marc, rete pozitif zanmi m, tout bagay ap kòrèk, ok? M konprann ou zanmi m. Mezanmi. M konprann ou. Lapenn yon gason se pou tout gason brother. Just konsa w zanmi m pa ale twò fò pou m doulè w zanmi m. Ay. Wi e madanm mesye a pale non. Mezanmi map krache san wi. Madam. Nou wè. Nou wè. Madam, sa k pase? Esplike nou yon ti kal sa k fè depi 2 tan jan Mak di an li pa t rekonèt ou. Mezanmi map krache san, m pap sove. M pap sove. Fò nou ta rele polis pou misye vre men nan ki state? Ki kote misye ye? Madam mesye an, madam mesye an, silvouplè, silvouplè. Mike, ki bò w ye? Mike, ki bò w ye? Ba nou nimewo l na lokalize l. Avèk nimewo a, Sèt, avèk nimewo a, n ap kapab ede misye. Just, jwe yon fason, m pa konnen, DG an oubyen youn nan nou ki la a, just send nimewo a. M ekri madam lan pou mwen si l ka banm nimewo misye. Avèk nimewo a, n ap kapab lokalize misye kote li an. Dakò? Silvouplè. Madam mesye a, fè sa, fè sa bokou pi rapid, silvouplè. Mèsi. M pa kwè Mak ap anpire bagay yo ke jan yo ye a. M pa kwè. Mak konnen m ap pot yon bebe, doktè di m pou m kouche, m pa ka ret nan kay pou kont mwen. E pou kiyès bebe a? E sa w ap gen kè pou di pou kiyès bebe a? Trip mwen ap koupe, trip mwen ap kòde DG. Gen 3 jou m ap veye pòt lakay mwen, kilè pòt lakay mwen ap ouvè pou m wè mari m ap antre aswè a. Yè m lopital, m al lopital yè se maten an m antre lakay mwen. M kouche m ap veye telefòn mwen. Mwen wè telefòn mwen se bleng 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 lè m antre m wè se live moun ap voye ban mwen di men mari m nan live. Mak. Mezanmi, mezanmi m pap chape non. Oh, papa. DG. Woy. Mezanmi, m p ap chape non. Oh. Marc. Mezanmi. Sa vle di. Misye nan eta kritik. Misye nan eta kritik la vre. Mezanmi. Bouch mwen. Sa vle di Marc. Bay san nan bouch mwen, bay san nan nen, mezanmi. Ou te pitit mwen. Marc, ou se pitit mwen, Marc. Woy. Oh, papa. Men la madam, èske ou ka ba nou yon ti detay de kòman ke ou te fè separe avèk swadizan moun ki te nan vi w la? Sou 2 zan wi l kite m. Sou 2 zan wi. Sou 2 zan wi l kite m. Li kite m wi. Sou 2 zan wi. Marc, m pa fè w ba w manti, m pa kite w sou 2 zan, m kite w pi piti ke sa. Marc. DG. Wi. Vant mwen m pa kapab, m pa kapab. Wi, m ap bay san wi. M ap bay san. Kisa, kòman ou te fè rive kite pitit lan? M ap bay san wi. Se fi nou ye, fi nou ye. Mezanmi. Fi nou ye. Woy. Woy. Mister Richard. Woy. Mezanmi. Woy. Woy. Mezanmi. Oh. Depi 2 zan wi mezanmi li kite m nan men papa m. 2 zan wi. Jodi a se li ki banm rezidans, se li ki pral banm rezidans, se li ki ta pral madanm. Bro, poze bro. Men madam nan tonbe nou pa wè janl tonbe kounya men nou mezanmi mesye live mwen tonbe nan pwoblèm jodi a la wi. Madam kote w ye la men nou tande souf li ap monte wi men tenten men manman grave la wi men. Ma, pa kouri kite granmoun konsa pa konn mezon an. Men bag la wi. Men bag la wi mezanmi. Tann mwen mezanmi, mezanmi ede m a bagay sa non. Mezanmi ede m a bagay sa medam nan tonbe tou wi. Manman m wi. Manman m wi mezanmi. Manman m wi. Wi madam. Mezanmi oh Jezi papa le syèl. Oh granmèt oh Jezi papa. Manman m wi. Manman m wi mezanmi. Wi vo madam mesye a voye nimewo la mwen silvouplè tout nimewo Marc la tanpri. Mezanmi mèsi mèsi paske nou te chwazi tande m. Pitit mwen, pitit mwen, La madam, ba nou nimewo misye a, ba nou nimewo misye a. Jan ke jan ke w te chwazi abandone papa m. Madam mesye a, l ap vrèman enpòtan, l ap vrèman enpòtan, l ap vrèman enpòtan. Just si w voye nimewo a bay bay DG kounya. Kounya, l ap vrèman enpòtan. Oubyen youn nan nou ki sou ekran an ap kapab ede misye, ok? Paske èvè jan, èvè jan, èvè jan, timoun nan li pap ka leve san papa l, paske ka li gentan prezante deja. Li gentan prezante deja. Depoze galon an. Eseye tande dam nan anvan. Eseye tande dam nan. Marc, Marc, pran son w brother pou w tande madam mesye ki pral pale ansanm, pou w tande madam nan ki pral pale ansanm avèk ou, ok? Ok, silvouplè, jere yon fason, madam mesye an, Voye nimewo bay DG a oubyen yonn nan nou ki sou ekran an nap ede Marc ok silvouplè pran sanw. Yes mwen depi m gen nimewo a map chat misye. Fèl fèl kounya menm fèl kounya menm voye nimewo a bay DG a oubyen yonn nan nou ki sou ekran an lap vrèman enpòtan ok m konnen se yon fanm m konnen se fanm kouraj nou ye pran sanw epi just Ekri nimewo a voyel bay DG oubyen yonn nan nou ki sou ekran an. Fè sa kounya nap kapab ede Marc ok. Kanmenm fòk gon chita pale fòk gon chita pale ou menm ansanm avèk Marc èvè jan an silvouplè fè sa kounya fè sa kounya silvouplè. Mezanmi m pa kapab non. Marc, bon m pote yon konsèy pou ou, pa kouri kritike manmi w, ou pa konn nan ki pozisyon l te ye. Ou pa konnen si se pat Si se pat sèl chwa ke l te gen ki se te kite w nan men papa w. Dayè ou pa t janm ba w vrè vèsyon an. Se moman pou mete tèt ou sou zepòl ou pou chita pou pale avèk manmi w pou konn kijan sa te ye. M pa t ap mal viv non mezanmi. M pa t ap mal viv non. Jan ka chache dlo konsa ka papa m. Se mesye a ki fè sa. Moun ki gen tò e papa l. Se papa l ki fè sa DG. M pran pwòp pitit mwen se papa l ki fè sa DG. Poukisa w te kite l ou menm? Kèt m fou map chèche map chèche tankou moun fou wi nan. Sou rezo a la map chèche tankou moun fou. Poukisa w te kite l? Mezanmi li pap mal viv non. DG. Pa okipe li. Li te ka okipe li, mezanmi. DG. M te renmen a mennaj mwen. Vant mwen ap fè m mal. Vant mwen ap fè m mal. M te renmen a mennaj mwen DG. Depi lè m rantre nan fanmi an, fanmi an pa t vle wè m. Fanmi an pa t renmen m. Yo te dakò lè m t al marye a wi. Mwen panse gen yon timoun nan fanmi an, sa ta pral koz fanmi an renmen m, paske m t ap bay fanmi an yon pitit. DG. Lè m vin ansent. M ap bay san wi. Mezanmi. Mak, Mak, tanpri Mak. Mezanmi, papa m mouri wi. Kite l pale, Mak. Papa m mouri wi, mezanmi. Misye gen doub pèn. Misye gen doub pèn. M ka konprann li wi. Talè wi, e madanm mesye a. Alò wè, madanm nan tèlman fyè, li gentan al mete madanm mesye a. So, ann konprann li tou, on kote nou konnen l pèdi papa l, so, pèn li anpil, but ann eseye konprann li kanmenm, ok? Nou mèt pale wi la madanm. DG, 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 tann, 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 tann. La se ou k mande isit la. Mande yon ti mosyon bòlè. Wè, esplikasyon li vrèman enpòtan. Men sa k pi enpòtan la se adrès Marc. Esther, silvouplè. Esther, Esther, ankò yon fwa. Guys, an nou tapote live la. Madam, mesye, silvouplè, voye nimewo a, yonn nan nou, yonn nan nou ki sou ekran la, voye nimewo a ba nou kounya, silvouplè. E kò a n ap jwenn li, mezanmi. Li voye pou ou deja? Dakò, pa gen pwoblèm. Jere sa, jere sa, jere sa, silvouplè. Nou p ap jwenn souf la, non. E kò a n ap jwenn li. Dakò. Marc, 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 yon sèl bagay nou bezwen nan men w. Marc, yon sèl bagay nou bezwen nan men w, zanmi m. Just, galon sa ki nan men w lan, galon kès ki nan men w lan, depoze l, epi just Kite vizaj ou sou ekran an, ok? Pale ansanm avè nou brother man. Pale ansanm avè nou. Marc, poze w, poze w zanmi. Kite madam nan pale, gon bagay madam nan ap eksplike nou la ki m anvi konnen mwen menm. Kisa l ka di? Kisa l pral di k ap ede m? Kisa l pral di k ap ede m? Kisa l pral di k ap ede sosyete a? Kisa l pral di? E mwen k ka ede tèt mwen kote m ye a wi. A dezan ou kite m nan men papa m. A dezan ou kite m nan men papa m. E lè m rankontre avè w an tèm mennaj, m wè w ap byen viv. Ou posede tout sa w dwe posede. Ou gen tout sa w dwe genyen. Papa pa ba w verite a. Poukisa w pa t chwazi chache konn, poukisa w pa t chwazi chache konn pitit sa w te abandone a? Poukisa w pa t chache antre an kontak avèk fanmi w Ayiti? Fanmi papa m, poukisa w pa t chache fè sa? E te volonte w pou te abandone m, jounen jodi a gade kote w lage m. DG, mezanmi. Wi la madam, pale avè m cheri. Jan m te di nou an. Jounen jodi a gade kote w lage m. Depi lè m antre nan fanmi an yo pa t janm renmen m. Mezanmi meni wi. Mezanmi meni wi. Mwen panse. Nou wè li mezanmi. Te gon timoun nan fanmi an sa. Poukisa tout soufrans sa? Hein mezanmi nou wè li. Mezanmi meni wi. Oh. Yeah, misye Ohio guys. Misye Ohio. Misye Ohio guys. Ay. E adrès la kounya. Misye Ohio, yo poko banm posibilite pou m jwenn vrè adrès lan non. Men m wè misye Ohio. Ay. Pèsiste DG, pèsiste, pèsiste. L ap vrèman enpòtan. Yeah. E kò a n ap Yeah, m ap chèche. E kò. E kò a n ap jwenn li. Kisa w pral di DG? Kisa w gen pou di DG? Poukisa tout sa w gen pou di yo pa t chache konn papa m pou te di yo? Ou pa t chache konn kontak a papa m. Kite l pale bro, sa deja fèt bro, kite l pale. DG kisa l pral di w DG? Sa ka rive menm ou menm ou gon bagay ou pa t konprann, kite l pale. Sa l pral di a DG sa l ap itil? A dezan wi DG m di l abandone m. E lè m kwaze avè l DG l ap byen viv. Kòman w konprann sa DG? Sa l pral di? Hein DG? Kisa l pral di pou l defann li? A dezan l abandone m. A dezan m di DG lè m kwaze avè l li e 3 machin fi a gen k kanpe nan lakou lakay li. Plis kay l ap viv, plis kay pou l al pase vakans ankò. Sa vle di se pa yon moun ki t ap mal viv non, li te ka chache konnen m. Freo, freo, mwen konprann doulè w. Tande byen sa, tande byen sa m pral di w la zanmi m. Ou pa ka jije, ou pa ka jije dam nan. Ou pa ka jije dam nan two mal paske vrè rezon an kiyès ki te ka. bay vrè rezon an se papa w ki mouri an. Ok? La toudabò ou tande madam mesye an di w li pa ba ou vrè verite an. E li sot di w li te pati kite w pou pi pita. Donk, w ap pran swen w bòdè men pou tande l paske l ap vrèman enpòtan. Men verite, ki verite? Ou gon timoun, ou gon timoun ki vini nan wout bòdè. Ki verite k kay timoun? Atansyon bòdè. Atansyon. Ki verite k kay timoun la? Non, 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 zanmi m, non, non. Paske fè yo gentan fèt deja. Pran swen w bòdè. Ou gon timoun ki vini nan wout. Kouman se pwòp manman m pou n ap di Ok. Non, zanmi m, fè yo gentan fèt deja, zanmi m. Mezanmi, antre nan konsyans nou, non. Mete nou nan plas. Non, m konprann, m konprann sa w ap di a, bòdè. M konprann sa w ap di a. Ou gon timoun, ou gon timoun k ap vini nan wout, m ka konprann, m ka konprann se frè w, se pitit ou. Men, pran swen w, pale ansanm avèk dam nan dabò, zanmi m. Anvan ke w al fè yon lòt. Mande l kisa l ye pou mwen, l ap reponn li menm. Non, poze w, poze w zanmi m. Mande l kisa l ye pou mwen. L ap vrèman enpòtan, l ap vrèman enpòtan zanmi m, l ap vrèman enpòtan. Poze l kesyon, mande l kisa l ye pou mwen. Antre nan konsyans ou non frè m. Mande l kisa l ye pou mwen. M ap pèsiste sou adrès misye la. Pèsiste fouye. Wi la madam, pale avè m cheri. Woy. A 2 zan ou abandone m. A 2 zan. Pandan se tan ou vin renmen avè m, sa vle di ke ou bliye si w te gen yon pitit ou abandone ka nan laj sa. Ou bliye si w gen yon pitit ou te abandone ka nan laj sa. DG, DG, m kwè ke se moman pou n tande madam mesye an k ap entèveni li menm pou l bay kèk esplikasyon oubyen pou nou poze kèk kesyon de sa. Mezanmi desann mwen paske m pa anvi tande sa l pral di a. Desann mwen DG. DG. DG desann mwen DG silvouplè. Lage tò a sou li nèt fò w tande l, tande l, pran swen w pou tande l. Woy, DG desann mwen. Gen yon pitit ta pral fè. Ban m mute mesye a. Gen yon pitit ta pral fè fanmi an renmen m. M te chwazi ansent pou mennaj mwen. Mwen vin ansent, se atò fanmi an pa t vle wè m. Fanmi an te fè tout sa pou l te fè pou yo te elimine m. Yo pa t ka elimine m a pitit la yo te di y ap tann mwen akouche, malgre sa mari m te okouran. Mari m te renmen m. Papa pitit mwen te renmen m. DG. Se tout tan mari m ap tande planifikasyon y ap fè pou yo elimine m, paske se pa t rèv yo pou yo te wè m nan fanmi yo. DG. Sou 2 mwa gwosès, yo di y ap touye m. Y ap planifye pou yo touye m sou 2 mwa gwosès. Mari m leve m nan mitan nwit fè m sove pou fanmi l pa t tire m. Paske yo te gentan fè tout plan yo deje pou yo te touye m. Se pitit la yo t ap tann mwen fin fè. Deje nan mitan nwit, m pran raje. M dòmi nan raje pou m te rive Pòtoprens, kote m pa t gentan pran anyen lakay mwen. Paske mari m, papa pitit mwen te di m, yo p ap kite l jou, y ap vin touye m lakay mwen. DG. DG. Sou 2 mwa gwosès. Sou 2 mwa gwosès. DG m rive Pòtoprens. Lè m rive Pòtoprens DG. Eskize mwen la madam. M pa wè misye nan ekran an. Fè misye ret nan ekran an pou nou. Fè misye rete nan ekran an pou nou. Yeah bro, bro, vin devan ekran an man. Trè enpòtan. Ou mèt pale, kontinye pale la madam. Lè m rive Pòtoprens DG, m tande mari m sèlman jou maten m rive a. M pa konnen. Mari m chanje nimewo. Chak lè m rele l se mesaj. Chak lè m rele l se mesaj. DG, lè m rele zanmi pou yo ta ban m enfòmasyon. Depi fanmi an konnen gon zanmi, gon fanmi, gon pwòch mwen ki ta vle apwoche mesye a y ap bay ou presyon. DG. DG, m pa wè mak, m di w sa ankò, m pa wè mak. DG, depi 2 mwa gwosès, m antre Pòtoprens san pitit mwen an. DG, m fè tout sa m te ka fè. M fè tout sa m te ka konnen DG pou m te jwenn pitit mwen an. Pou m te wè pitit mwen an. DG, m pa kapab. DG, m vin rankontre yon mesye, m vin renmen a mesye a. Men sa t ap rache m pou mwen chak jou k pase. M ap viv san pitit mwen an. Lè m nan lari m wè yon pitit gason, m ap panse a pitit mwen an. Men, DG pa gon moun lè m rive Pòtoprens m te ka pataje doulè m. Pa gon moun lè m rive Pòtoprens DG m te ka pale sa k ap travèse. DG, DG, DG. Madam, nou konn doulè w, nou konn doulè w, nou konn doulè w madam. Ou mèt kontinye pale n ap tande w. Marc, Marc, silvouplè. Marc, silvouplè. Mete vizaj ou sou ekran, silvouplè. Nou pa bezwen pou pale, just mete vizaj ou sou ekran. DG, lè m vin renmen a mesye a, mesye a se te an vakans li te vini, mesye a al lakay li, li vwayaje. Mwen vin fiyanse a mesye, mwen marye. DG, marye m marye sa pa t ka, sa pa t ka mache. Paske m te toujou ap soufri, pitit la te toujou ap domine m. Chak lè pou m antre nan relasyon a mesye, se pitit la m te wè. Nou vin kraze kite sa. DG, depi menm jou je m te tonbe sou Mak, te gon transfòmasyon k fèt lakay mwen. Transfòmasyon an, DG, te pi fò ke mwen, m pa t ka konprann ke se pitit mwen. DG. Men chak lè m wè Mak, DG, m santi kòd lonbrik mwen ap manje m, m santi san m ap mache, m santi kò m ap fè chè de poul, men m pa t janm ka konprann se te pou pitit mwen kò m t ap fè chè de poul, DG. DG. Madam pa kriye, pa kriye, se deja fèt. DG, Nou ka konprann, nou ka konprann li paske lanmou yo te konfond zanmi m. Sanzasyon an te waw waw. DG, chak lè m wè Mak, m santi m transfòme, m santi tout cheve nan tèt mwen kanpe, men m pa ka konprann. M pa t ka konprann sa k ap travèse m, DG. M pa t ka konprann non, DG. M te toujou ap di Mak sa, lè l bò kote m, m santi m byen, m santi m ap viv. Lè l met tèt li sou epòl mwen, m santi m ap viv, m santi m pa wè lòt moun, m santi m byen, DG. Men m pa t ka konprann, m pa t ka konprann. M pa t ka konprann. Fò m ta rele polis pou tou de moun sa yo la wi, jan m wè bagay la ye la. DG, kisa w jwenn sou dosye? M pa ka, m poko ka, m poko ka kòmsi jwenn adrès misye. M voye l bay yon moun tcheke pou mwen la. Pitit li non. Li te gentan nan relasyon avè l? Yeah, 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 li ansent, li ansent, li ansent. Vomi l ap vomi la. Gwo tenten w gen la wi. DG, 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 DG. Wi, wi, la madam. DG. DG. Woy. Mak, ouvè kamera w Mak. Manman m ansent pou mwen wi. DG. Ban mwen m kanse pou mwen wi. Ban mwen wi. DG. Ban mwen wi mezanmi. Ban mwen wi. DG. Ki kè? A ki kè mezanmi? Kòman m pral viv nan sosyete a? Mari m byen Kòman m pral viv nan sosyete a? Oh mezanmi. Kòman m pral viv nan sosyete a? DG. M t ap viv a mari m. M t ap viv a mari m. Nou planifye maryaj nou. Nou kòmanse achte bagay. Mari m. Nou kòmanse achte bagay. Mak, tanpri, ban m fin pale, Mak. Ban m fin pale, ban m fin degaje. Se t on plezi. M resi jwenn Se t on plezi pou te manman. M resi jwenn pozisyon pou m degaje konsyans mwen. Pou te madanm mwen tou an menm tan. Mak, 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 rete kalm zanmi m, rete kalm. Ok, e madam mesye a, m gon kesyon pou ou, m gon kesyon pou ou, m gon kesyon pou ou. Ban mwen lavi w pi fasil. Mak, Mak, Ban mwen lavi w pi fasil, Esther. Mak, ban w mosyon zanmi m. Mak, Mak, ban w mosyon. Esther, ban mwen lavi w pi fasil. Madam Esther, èske ou menm ansanm avèk misye pa gen yon kote ke ou konn al pran ti detant ou, e pafwa lè nou pa anvi rete nan kay kote nou konn ap viv lan, yon kabanya, kidonk. Non, nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen. Non, Mak, Mak, se pa ou m poze kesyon an. Nou pa gen, nou pa gen. Se Madam Esther, Madam Esther, non. Mak, n ap jere, n ap jere tout fason. Mak, n ap jere tout fason, n ap jere tout fason pou nou wè kòman ke nou menm nou kapab jwenn. Esther, pa eseye kontinye anyen ki pa ka kontinye, Esther. Non. Esther, pa gen. Poze w, Mak. Esther, Esther, manman m. Èske pa gen yon kabanya ke ou menm ansanm avèk misye pafwa nou konn al pran ti detant nou? Petèt se la, se la misye ka ye. Depi w reponn imedyatman w reponn Esther, m tou ka gen sa Esther. Pa reponn. Petèt se la misye ka ye. Pa reponn Esther, depi w reponn m tou ka gen sa nan men m nan. Pa gen anyen m ka fòse. Non. Madam Esther, ok, li p ap reponn. Madam Esther, ekri DG kounye a, bay kote kabanya sa ye, silvouplè. Bay kote, bay kote kabanya sa ye. Ekri DG kounye a. Silvouplè. Li p ap reponn. Mak, li p ap reponn. Li p ap reponn, Mak. Poze. Èske se vre? Èske se vre? Pitit. Pa bay okenn adrès paske pa gen anyen ki ka kontinye. Pa gen anyen nou ka fè. DG, mete Mak, mete Mak sou silans pou mwen silvouplè. DG, silvouplè, fè m favè a, mete Mak sou silans pou mwen silvouplè. Kite m pale, kite m pale. Kite m pale, ban m di w, a ki kè manman pou nou de a pral leve yon pitit? Hein? A ki kè manman m ou ye? A ki kè? Ou wè moun yo k ap pale la, e paske yo pa konn sa n ap andire a. Menm yo menm ankò ki gen dwa pral jije nou annapre. A ki kè nou pral leve yon? A ki kè manman? A ki kè manman nou pral leve yon pitit? Pandan se tan w se manman m, ou se manman pitit mwen. A ki kè? Hein? Moun k ap pale yo pral jije nou pi devan wi. Yo jis pa vle suisid la. Men yo konprann wi. Yo konn, yo konn, yo konn. E lè w fin tiye tèt ou a, pitit la p ap fèt? Li p ap konnen se, oh Jezi. Non, manman m ap gen ap pi anpè pou l viv. Manman m ap pi anpè pou l viv. M pa anvi kenbe pitit sa. Pitit mwen non, se vre. Pitit mwen. Kòman, ok, kòman l fè pou l di timoun nan se pitit li ki papa l ankò? E mezanmi, ke m, ke m, ke m pa la. Jezi, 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 Jezi. Ke m pa la mezanmi. Pa fòse anyen. Manman, reyalite a nou konnen l. Sa k pou fèt la nou konnen l. Sa k pou fèt la nou konnen l. M t ap viv a mari m byen pwòp. Se swa m renmen m oubyen sa nan vant ou a. Se sa m renmen m oubyen sa nan vant ou an manman. Se swa m renmen m oubyen sa nan vant ou an. Poko, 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 poko. Ou ta pase, oh Jezi, kòman w ap di se swa ou menm oubyen se sa nan vant ou an? Kòman w ap di sa la? Sa vle di pou jete timoun ki nan vant li an? Epi Non, m p ap kenbe l. M p ap kenbe l. M p ap kenbe l. Kòman m pral fè di pitit la e frè l? Ok, ok. Admettons que, admettons que, admettons que ou fin retire timoun sa, pa vre? Ou fin retire l. E kisa k pral genyen? N ap toujou rete mari e madanm oubyen n ap toujou rete manman e pitit? Ki plas mwen nan sosyete a mezanmi? Woy, m vomi. Woy, m p ap kapab. M t ap viv a mari m byen pwòp. Sa fè 3 jou m pa wè mari m. M rele l nan telefòn, m pa Ou pa jwenn mari w. Yon pitit ou m te ye, yon pitit ou m te ye. M pa jwenn li, m pa jwenn li. M pa janm mari w manman, yon pitit ou m te ye manman. Oh Jezi. Kilè sosyete a pral pran nou manman? Eh manman, kilè sosyete a pral pran nou? Bro, banm di w yon bagay, men kisa w ka fè avèk manman w? Banm ba nou yon konsèy. Madam, men kisa nou ka fè? Wè, mwen, sa pou mwen menm se yon krim li ye, men kanmenm m oblije kanpe bò kote l jodi a paske sa vrèman tris. E ke gen bagay ki pa ka efase. Pa egzanp, kouche manman w, sa pa ka efase. Fè lanmou a manman w, m konnen l pa ka efase. Ok? Men, e ke mwen m ta konseye nou retire timoun nan. Retire timoun nan, and then, e bro ou menm si w ka vwayaje lwen manman w pou l pa janm wè w nan vi l, si manman w ka vwayaje lwen w pou l pa janm wè w nan vi l. DG, konbyen mwa madanm nan genyen? DG, se sa m pral fè. Konbyen mwa w genyen ansent madam? Gen 2 mwa, prèske gen 3 mwa gwosès wi. Prèske gen 3 mwa gwosès. E si l pèdi lavi l la retire pitit la tou kounya. E si l pèdi lavi l tou nan retire timoun sa. Youn nan nou pap sou tè a ankò. Youn nan nou pap sou tè a. Sosyete a pap jwenn kote pou l pale. Monchè, mwen menm sa m te ka di, kèt. M konnen li dur. M konnen sa dur, men retire l la m pa monte, m pa monte abò pou retire l la tou. Li gen dwa fè l epi li bay li nan yon maison d'accueil, like li bay li avèk yon lòt fanmi. Kounye a yon timoun, Paske sa, ban m di nou yon bagay, men sa m vle fè nou konprann, men sa m vle fè nou konprann. Kit nou fè pitit la, kit nou fè pitit la, kit nou pa fè pitit la, sa p ap efase. Poukisa n pral oblije fè plizyè krim? Gentan gon krim ki fèt deja. Gon gen krim k ap kontinye fèt tou. Kòmsi pou l pa retire timoun nan? Jan m pèdi papa m nan. Non, DG, pou l bay li a yon fanmi. Oh, enben ou menm tèt ou pa bon. Nou pa janm pale de papa m ki mouri a. E si l pèdi lavi l DG? Nou pa janm pale de papa m ki mouri a. Li pèdi lavi l, sa fini. Oh. 3 mwa fi a gentan genyen wi. Nou fè kòmsi nou bliye si m di nou papa m mouri. Nou pa janm pale de sa. Papa m mouri nan nouvèl sa yo. E pa bon ki antò non. E pa Woy. Madam, jan DG a di a, m panse retire timoun nan se ap pi bon chwa an te ka fè. Pa gen lòt chwa k ap pi bon ke retire Woy. Paske pou pral wè pitit ou pral grandi devan e se sou pitit pitit ou ankò sa ap vrèman tris. M konprann tout sa ke w ap andire, m konprann sitiyasyon an se pa yon bagay ki fasil. Men eseye fè sòt ke ou retire timoun nan, yon fason pou Marc ka viv. Marc, ou menm la pou ka vini chèche Marc, tande. Ou pa premye moun ke sa rive, ni m pa kwè se ap dènye moun ke sa rive. On pitit ou pral fè, on pitit ou pral fè, valè, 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 valè fwa on moun fè kadejak sou on moun, omwen ou konn papa sa, ou konnen pitit ou papa l. Mete w nan plas manman m, èske w t ap fè l ou menm? Marc, Marc, Mwen m pa t ap fè l la. Lavi pa fini chouchou. Dayè lè w mouri se pa w kite pi, kòm te ka di se pa w ki nan tò a. Si w pa t an tò, m pa kwè sa t ap janm rive kote la. E lè w te voye foto manman w bay papa w la, li te dwe di w konsa ke sa se manman w. Enben, jan merite mouri, li te dwe remouri l. Li pa t ban m bò pou m te voye l. Li pa t ban m bò pou m te voye l non. Menm si, ah ok, menm si sa ka deranje w, Se lè m voye l la. Se yon jou m voye foto a ba li al mouri wi. Madam, madam mesye a retire timoun nan, Marc, konsole w lavi pa fini ok, bliye bagay maryaj sa, bliye tout vye souvni yo, al reviv lavi. Madanm pa retire pitit la tande. Fè pitit la bay nan òfelina kèlkonk oubyen bay yon moun li. E si l pèdi lavi l pou al reviv ki kote? Solisyon an se retire kò m nan vi a. Kesyon m ap poze kesyon, kesyon m ap poze w la Marc. M konnen tout moun pral lapide m. Ok, si w te gentan konnen se swa fi a te retire timoun nan oubyen ou menm, sa w te vin fè nan live ou te vin al rakonte sa, si w te konnen w te ka asime sa pou kò w. Woy. Woy. Pa retire pitit la tande madanm fè pitit ou fè pitit ou epi si w vle kenbe l kenbe l ale lwen avèk pitit la. M pa t vin la pou m te pale avè l non. M pa t vin la pou m te pale avè l non. Lè pitit mwen ap grandi. Si se te yon moun ki te fè kadejak sou ou, ou pa t ap jwenn yon pawòl pou bay? Si yo te fè kadejak sou ou, ou pa t ap jwenn yon pawòl pou bay? Lè pitit mwen ap grandi, Kiyès m pral di ki papa l? E la l di a. Kadejak yo fè sou ou madanm. Ba li nan òfelina. Pitit ou ki papa l. E la l di a manman. Ba li nan òfelina. Manman. Manman. M ka okipe pitit mwen pou m ba Madanm, li nan fè pitit ou, òfelina. fè pitit ou. Si yo te fè kadejak sou ou, ou t ap fè l. M ka okipe pitit mwen. M ka okipe pitit mwen wi mezanmi. Manman, solisyon an manman se mwen k pou pa nan vi a ankò manman. E mwen pou te nan sitiyasyon sa, m ta fè pitit mwen mwen menm. Manman, si se mwen k pwoblèm nan, m ap kite w viv anpè. M ap retire tèt mwen nan vi a. Mezanmi, tout moun ki te sou ekran yo, m ap di nou mèsi a tout konsèy ke nou pote ke m pa arive tande. Mak, Mak, yo poko ka retrase, yo poko ka retrase yo poze la toujou ok. M ap di nou, Yo poko ka desann ekran. M ap di nou mèsi a tout konsèy ke nou ban m yo, ke m pa arive tande. Solisyon an se, solisyon an se, manman gade pitit ou k ap trepase. Ebyen egzakteman li sekrè pa sekrè fè pitit la. Manman gade pitit ou k ap trepase. Yo, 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 Marc, Marc, tande. Marc pa vin fè tenten la non. Marc, tande. Pa vin fè tenten la. Talè, talè, eskize mwen, mesye dam. Bon emosyon, Marc, tande m. Tande m, Marc, Marc. M kwè ke pa gen pwoblèm dam nan, oubyen manman w, oubyen madanm ou, li pi gran pase w. Men toi d'abord, kòm gason, kòm gason, ou sipoze gen yon matirite zanmi m pou konprann e panse. E panse brother. Just panse w. Zafè bagay pou wap panse ke ou pral retire tèt ou. Bon, dam nan pral di ke li pral retire tèt li, ou wap panse pou retire la pou brother. Yo, Bon, Mak, Mak pa, Jiji, Mak pa dous, te kwè Mak te dous. Yeah, Mak, Mak, ou te konn ap byen pase ansanm avèk dam nan, oubyen manman w, oubyen m pa konnen, whatever, jan l ye a. Ok? Pran san w brother. Panse bagay yo yon lòt fason zanmi. Ok? Paske panse ou menm papa w ki ale deja, li pap la pou l ede timoun sa k ap fèt lan. Ok? Èvè jan, ou menm pran san w zanmi m. Se ou menm, se ou menm ki pral travay zanmi m pou okipe ti frè w oubyen pitit ou. Èvè jan l ye a zanmi m. Doulè ou pa. Doulè ou pa zanmi m. Fè yo, fè yo, fè yo deja fèt zanmi m. Poze w. Madam Esther konsènan pou ou pa etire timoun nan. On sèl bagay mwen di mwen menm. On sèl bagay mwen di. Marc pap touye tèt li, dam nan ap fè pitit li epi nou chak pral viv on kote diferan, moun ki kite an tò a gentan mouri deja, moun ki te merite mouri a mouri deja. Al viv nou chak al viv kote a. Bagay misye a tèlman domine m, misye lage m nan bwè kleren franchman. Misye lage m nan bwè kleren paske m pa ka jwenn enfòmasyon m ap chèche a. Li pa kòlè m ap fè la. Gennaro, èske w konprann sa w ap di yo? Map toujou panse a sa mezanmi. DG, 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 ou jwenn li, ou jwenn li? M pa ka jwenn li non menn. Talè m pral fèmen kòmantè lan tou wi. Moun sa yo n ap plede kòmante anba a men jamè, jamè tapote live lan. Omwen m ta jwenn yon sipò, m ta jwenn yon moun ki ta monte live lan ta vin ede m. Map toujou panse a sa mezanmi. Kisa m fwenk di, e pou dam nan fè pitit la pou ti gason sa ki rele Marc la ale byen lwen dam nan, moun ki pou te mouri nan aksyon an gentan mouri deja, e papa, e li t mechan. Manman banm ale non. M dakò avè w, m dakò avè w. Moun nan li menm, l ap fin fè li bay li nan òfelina. Chak moun separe fè yon wout. Mezanmi, moun yo, m pa kapab ankò, m pa gen souf ankò. Yon dènye souf mwen gen. Men sa m pral fè, m pral rele, m pral rele, e fanm kanson fè kamera silvouplè. M pral rele polis, m pral rele polis. Pale. Non, fòk ou bay kamera wi madam. Ou pap ka pale non, w ap desann. Non, w ap desann se non. Fòk ou mete kamera. Prensip la. Mak, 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 sa w ap fè la? Anben ok. Sa w ap fè la? Mak, Mak, ou mèt bwè, ok, Mak, Mak. Men m t ap di dam nan kanse pou pitit li an. Ou mèt bwè klowòks lan, ou mèt bwè klowòks lan, Mak. Ou mèt bwè klowòks lan, ou pap mouri. Se kim, se kim bouch ou pral bay la a sèlman. Ou mèt bwè klowòks lan, bwè klowòks lan. Ou pap mouri. Non, li pap mouri. Talè wi, men sa m pral fè. Mak, li pap mouri nan kamera, Se kim bouch Men sa m pral fè. Men sa, men sa m pral fè. Mwen, tande, men sa m pral fè. Mwen pral rele, m deja wè e polis sou, m wè nimewo polis sou a yo. M pral rele yo, m ap bay nimewo misye, m ap just di li an danje, epi y ap fè, y ap fè li pou mwen. Mak, Tanpri, Mak, pa fè sa, Mak, pa fè sa, pa fè sa, Mak. Mak, met figi w nan ekran, Mak. DG, DG rele l non, DG. DG rele l, DG. Mak, met figi w nan ekran an, Mak. Sa fè w ap pede pale konsa jan m ap pale. E paske m pa ka pran tout strès sa yo. Mwen m t ap gentan touye tèt mwen deja. M p ap kapab menm ak, menm ak, ey, timoun! Non, pa di sa. Pa di sa. Ey, DJ, men Mak bwè l. DJ wi. M bay nimewo li, m bay nimewo a kèt. Se. Se, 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 se. Oh, damn. Se pa vre, DG. Oh, mon Dieu. Se pa vre, DG. DG, se pa vre, DG. Se pa vre. DG, ki kote yo ye, DG? Ki kote yo ye? M bay nimewo a pou yo pran l pou mwen, pou yo fè l pouse pou mwen. Shit. DG, eseye pou wè sa, madanm mesye a, eseye pou wè kisa w ka fè non, pa konn kote Mak. Damn. Se lage m la bwè kleren. E misye tonbe ankò, Meni, men li tonbe ankò. Bon bwè klowòks sa, sa ap tonbe. Madanm mesye a, pa konn kote mari w konn, kote pitit ou konn ye? La madam, m ko ka bay kote a kounya. M pa jwenn li, m pa konnen non. Eseye sòti, desann live la pou pran machin polis pou chache pou al nan polis pou al chache. Mezanmi, mezanmi, m pa ka sòti. Doktè voye m kouche wi. Doktè voye m kouche. Ou oblije sòti, pwoteje w. Kote ou konn ap pran de sa, kote de twa pa bay la, m ko ka bay li kounya. M ko wè rezon l pa bay li kounya. Sòti, m pa ka sòti non. M pa ka sòti. M pa ka sòti non. M pa ka sòti. Mesye a bay kote ou konn al pran detant avè l la. Kote detant ou pa bay la. Jezi. Èske se vre? Èske se vre? Èske se vre? Èske se vre? Oh, oh, oh. Sa m fè m ap peye. Poukisa? Madam Angie kamera chere dodo m nan. Poukisa se mwen? Poukisa? Oh papa. Ban m yon minit love. DJ ou sou mute. DJ ou sou mute. M pa sou mute non men, m bay nimewo a la. Nou tande m pa sou mute. Ok, madam, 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 madam Esther, silvouplè. Kabanya, kote ou menm ansanm avèk misye konn al pran ti detant nou. Bay direksyon sa a silvouplè. Just pou nou èske nou ka jwenn misye la. Petèt se la l ale. Silvouplè. Oh Jezi papa. Men tout kle kote pou n ta ale yo, men tout kle kote pou l ta ale yo, men kle yo la. Tout kle kote pou l ta ale yo, men M rele polis wi guys, m rele polis. Men tout kle kote pou l ta ale yo, men kle yo la. Men kle yo la. Men kle yo la. Anba live lan, ok, anba live lan, gen 2300 M rele polis. Gade live lan, pa gon fanmi misye ki la, ki konèt misye byen. M gentan rele polis, m bay nimewo a, m di l vrèman danje. Men la madam, si ke l te di w pou w pa ale, se ke w konn kote l ye. Ou konn kote sa menm. Jezi. Si madanm nan ta konn ki bò Mak ye, li pa janm deplase, lè Karib sa avè l ta vin fè nan live sa la, e ou k touye timoun nan wi, e ou k tap touye pitit ou ankò wi madanm. M pa konn kote l ale. M di nou sa deja. M di nou sa deja. Tout kote l gen pou l ale yo, men kle yo la. Men kle yo la. L pa soti a kle. Madam, mesye, silvouplè, ankò yon fwa, a kle non, fè mye de ou menm. Fè mye de ou menm. Bay yon kote ke ou konnen trè byen ke nou ka jwenn misye. Madam Esther, Madam Esther, ou gentan ansanm avèk nèg ou. Ou gentan ansanm avèk nèg ou. Bay yon kote fè byen ke ou konnen ke nou kapab jwenn misye. Silvouplè, nou bezwen sa ijan. Dam nan ap kriye men dam nan. Pandan 3 jou m pa wè mari m, m ta gentan, m ta gentan, m ta gentan, m ta gentan al chèche l, m ta gentan al chèche l pandan 3 jou. Desann pou al jere sa, yo pap mouri. Fè sa vit. Ou pa gen moun? Lè yon moun jere sa pou ou, menm lè doktè di ou pa ka mache, men pa mouri w ap mouri, lè yon moun pou al jere sa pou ou. Mezanmi, m pa konn kote m ye non, mezanmi.